kanpe devan zanmi m pou m ap di men mennaj mwen oubyen m kanpe devan mennaj mwen pou m ap di w se zanmi m, m pa t vle fè l. Men m deklare l, m renmen mwen renmen mennaj mwen anpil, m pap vle, m pap pèdi mennaj mwen pou zanmi m, that's it. Kounya si w vle, kounya la si w vle fè, si w vle fè kòlè w ale sa e pa mwen. Ebyen ok cheri. Tande, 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 m pa voye w ale. M pa voye w ale. Lè fini èske ou gen pi gwo san? Dodo, w ap jwe yon jwèt la m pa konprann. Wè bagay konfizyon, m pa renmen lè m confuse. M pa renmen lè m pa. Kòman confuse? Kòman moun confuse? Si m kanpe m di konsa se te yon plezi pou mwen jodi a pou m te prezante mennaj mwen zanmi m. Kisa pou m te fè? Kisa pou m fè ankò? Kiyès ki mennaj ou, kiyès ki zanmi w? Ou menm. Kiyès ki mennaj ou? M kwè m reponn la. Ou pa reponn. Kiyès ki mennaj ou? Kiyès ki zanmi m tou? Non, kiyès ki mennaj ou? Poukisa w bezwen konn zanmi w ou pa vle konn mennaj mwen? Èske w pa konnen E mwen k ap poze kesyon. E mwen k ap poze kesyon. M pa reponn kesyon. M p ap pran kesyon an de fwa. Paske se kòmsi w dèyè pyeje m. E si bouch mwen chape? E mwen k ap poze kesyon. E si bouch mwen chape? Dakò. Enben ou tou reponn mwen wi. Non, men m reponn ou. Si w mande m kiyès ki mennaj mwen, kiyès ki zanmi m, m di e ou menm. Poukisa w. Non, m mande w, m pa poze, m pa, non. Kesyon m nan pa gen de volè. M di w kiyès ki mennaj ou. Ok, poukisa w pa vle, poukisa w pa vle Steph pale antanke, ok, ou te wè l sou live la, li te live avan w. Ou vin vini m gentan konnen ok depi zanmi m avèk mennaj mwen la fòk m bay tou lè 2 menm respè a ou vini gade jan w kanpe ou fèm wont ou fèm wont. Enben ou pa bezwen wont cheri. Tande tande chouchou pa ale pa ale cheri pa ale wè si w ale m pa janm dakò pèdi tout moun ki nan vi m enpòtan pa ale. Bravo Titi. Queen Mother. Hi Dodo. Hi comment ça va? You don't speak Hi Sheila. Dam sa pa pale fransè m pa gen anglè aswè a la. Queen Mother, let me tell you, I'm dealing with Dodo. Dodo was talking to me because he wanted me to be his girlfriend, right? And then come to find out he's also talking to Steph and he wants her to be his girlfriend as well. So Queen, Oh my Queen. God, so Dodo is mawozo? Yes, he's a big mawozo. Queen, Queen, listen to me, baby. Listen to me. She's my girlfriend. She's my friend. You know? So I'm Who is your friend? Who is your friend? Exactly. Good question. My friend is a, kòman ou di ekran? Is a, okay, is my friend is my, no. E pa se m pa pale anglè, m p ap ka di sa. No, you could say the name. You could say the name. I don't speak English. Friend? Who is your friend? Steph or Seva? My screen. My screen. My girlfriend is the screen. You see? You don't Yeah, Oh, manti, oh, manti, Dodo. Sarah, e kounye a konplike la pou ou, paske la, pou anglè a la, l ap vin pi difisil pou ou. Bon, m te nan kreyòl, bagay la te konsa pou ou, tout m ap eseye fè w santi kòman bagay la yo te pou ou, kounye a w lage m nan anglè, ou mouri nèt. Ou mouri nèt paske I don't speak English. I don't speak English. My girlfriend is my friend. Kote Cherry Doudou? What you say? Kote Cherry Doudou? Cherry Doudou, Meni? Wi. Li menm. She is my Cherry Doudou, she is my girlfriend. Oh my Lord. My friend is girlfriend. Dodo. What? Ou manti. You mawozo? Yes. You don't understand. You don't understand. Let me tell you something. Wi. It's Sarah and Steph. Summer. Non. Yeah. E kòmsi vin fè dwa sou relasyon m, ok? M renmen w anpil, m pa dakò pou fè dwa sou ou tou, ok? M jis renmen w, m apresye zanmi m, mwen renmen madanm mwen. Ok, m p ap di madanm mwen non, mwen renmen mennaj mwen. Ok, m espere w konprann sa. Ok, si w chwazi kite m aswè a, se paske w te fèt pou kite m, ou te vle kite m. Men m pa fè anyen. Se pa se ou menm ki t ap Se la. Wè y ap di m rete la. Are you guys still Ok, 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 ok. Se kòmsi se yon bagay ki. No, I'm not battling. That's why I left so he could take someone else to battle with y'all. Why li t ap osi pèsonèl konsa epi li t ap. Ok, bye, bye, Queen. Ou t ap mande m si m gen emosyon, si m gen sesi, si m gen sela. Bye. Guys, m ap diskite anpil timoun. Si mwen nou menm m t ap pase nan challenge lan, paske konba sa m ap mennen an la pa fasil non. Pou reyini best friend ou avèk I'm so done. Tande, pou reyini bestie ou avèk mennaj ou e pa yon bagay ki osi easy. E nou ka wè kòmsi ki sa m ap andire, paske mennaj mwen ap fè jalouzi, zanmi m still nève paske m potko prezante l mennaj mwen, alò m te konn pale l de li, men m potko prezante l mennaj mwen, nou ka wè nan nivo zanmi m nève, li mande dekonekte live la, li mande ale, li di pa byen, so, men sa m ap eseye jere, men nou menm si nou wè m ap eseye jere sa, pase nan challenge lan. E jodi aswè a la, m garanti nou, tout bagay ap pase byen. Tout bagay ap pase byen. E m ka wè sa, m konnen mennaj mwen, m konnen mennaj mwen still, se nòmal pou mennaj ap doute, men m konnen l renmen m anpil, li p ap kwè nan anyen k ap fèt la. E pa vre chouchou? Dodo konbyen fanm ou genyen? Paske mwen nan chat la map ti tande. Men pi gwo pwoblèm, men pi gwo pwoblèm mwen genyen avè l, se paske li pa reponn. Poukisa, poukisa m di e pa vre chouchou pa just di wi. Ou still rete, ou, yo. Antouka, antouka, m pa konnen, e mwen menm, mwen menm an swa, mwen wè kòmsi l ap yon ti jan ta. Wi, non, pou mwen, sa, ou wè, m ale. Wi, talè wi, m ap, mwen prale wi, m pral ale tou. Paske m te kontan fè ti pale, m vle nou mete dlo nan diven nou. E m pa vle pou Steph panse e mal, ni pou Sarah panse mal, paske ou se mennaj mwen, li se zanmi m, e m pap janm ka al renmen avèk zanmi m, paske zanmi m rete zanmi m, e m pap janm ka al kite mennaj mwen. Bèl. M wè sa wi, m wè se manti wi. Mwen menm m te sou menm lontan. Ya, m pap janm ka kite w pou sa, ok? M renmen w anpil. So, e kiyès nan nou gen, kiyès nan nou de a ki gen dòmi? Mwen menm, m ale. W ale. M ale, m ale, m ale. Ou mèt ret a Sara. Kiyès ki gen dòmi? Pase. Di Sara, je t'aime. Mo je t'aime nan li poko janm, janm, janm sòti. Ok? Si gon moun mwen renmen, e kiyès ki di m konn di l la? E pa vre. E pa vre. M renmen w anpil. M renmen w anpil. So, e malgre m ap eseye di l sa la, m di l ou se mennaj mwen. Nou poko ansanm, ok. Nou poko ansanm, men jan nou ye tankou nou ansanm deja. Men malgre m ap eseye di l ou se mennaj mwen, ou wè l pran pòz li pa konprann. Ou ka wè sa. Se yon tifi, se yon tifi ki gen fent wi. Li pran pòz li pa konprann anyen. M di a, Steve se mennaj mwen. Steve se mennaj mwen. N ap pale aprè tande bebe m nan. Eish gyèt, bagay la pap bon mwen si m pa jwenn Sara. Sara. Avèk Steph. M pa t panse anyen non. M panse se 2 zanmi k ap bay blag. E lè Dodo di konsa, oh, Sara, m ap entwodui w Steph, Steph, men Sara, Sara, Steph m konn pale avèk Sara, Sara m konn pale avèk Steph. Kounye a m di, oh, enben, lè w di w konn pale avèk Sara, w konn pale a Steph la, èske w pale a Steph menm jan w konn pale avè m nan? Tande, oh, Sara, Sara, tande cheri. Talè, ban m bay moun yo zen an byen. Kounye a Steph mande m konsa, lè m di sa Steph di konsa, enben, Steph di konsa, enben Sara, Dodo konn koze avè w? M di wi. Kounye a Steph di konsa, mwen menm tou l ap koze avè m. Timoun, m dekontwole, m dekontwole. Kiyès sa? Konpa sa k ap fèt cheri? Kiyès sa? Poze. Ok, ok, pou m montre w ou menm ou plis, pou m montre w se yon moun ou plis renmen kòmsi fè diskisyon, renmen zen, ou plis sou kanpe sou jalouzi. Poukisa lè m te rete nan ekran an m di ok li se zanmi m ou se mennaj mwen poukisa ou pa t annik tou konprann tout bagay? M poze w kesyon mil fwa Dodo, pa janm idantifye. Ou la w ap fè komedyen, w ap fè blag. Mwen sa pa funny, bagay sa yo pa funny. M pa twouve bagay sa yo funny. Banm rele Steph pou m poze. M pa ladan. Lè m te sou ekran avèk Steph, ou te ka jere bagay la byen. Kounye a ou tann lè Steph ale w ap vin pran fòs. Non, it's ok. Nou tou kite sa la. Nou tou kite sa la. Banm di w, tande. Tande, a di w jwenn yon nèg sou TikTok la, ou pa ret sou mwen. Banm di w yon grenn bagay. Ou wè mwen menm, lè mwen renmen yon moun, mwen renmen w ak kè, mwen renmen w ak fyèl. Mezanmi ann respekte moun yo k sou ekran mezanmi, atis Jimmy, konpa. Non, yo jwenn nou ap diskite avè nou. Jimmy ann ale, kite yo afè yo. Jimmy, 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 Jimmy. Konpa sa w gen la konpa. Jimmy, konpa, Jimmy, konpa pawòl pa pou nou. Banm di nou yon bagay. Banm, wi, foure m ladann non. Banm poze, ok, banm poze w, m ap poze w yon kesyon, m ap poze w yon kesyon. Sa w konn Steph ye pou mwen? Mwen menm? Jimmy oubyen mwen menm ou poze kesyon an? Konpa ou menm. Mennaj ou Dodo. M pa poze w kesyon konpa. Ou pa, ou pa, non, konpa pa poze kesyon, ou pa poze konpa kesyon. Tande, konpa pa konn Steph. Eh, eh, pa ti dam ou konn avè l nan live la? Konpa pa konn Steph. Konpa, konpa. Ti dam ou konn nan live avè l la? Ah ou still ap imajine w E li menm, e li menm konpa. Non, konpa still ap. Elizabeth, madam Elizabeth chouchou. Tande, konpa pa konn Steph. Konpa pa konn Steph. M garanti w konpa pa konn Steph. Konpa jis, m konnen konpa panse e game funny k ap fèt, li jis reponn konsa. Konpa dekonekte. M pa. Mete konpa la, konpa ret la. M pa t poze, tande, m pa t ap janm. Konpa k ap byen pale la. Tande, m pa t ap janm poze konpa kesyon sou sa, paske konpa pa konn Steph. Konpa jis di sa pou blag, e pa vre kolòn? Elizabeth chérie chouchou. Voilà. Moun poze kesyon e Jimmy. Jimmy reponn. M pa poze Jimmy kesyon ankò. M pa poze Jimmy kesyon ankò. Oh, w pa poze l, ok. M kenbe kesyon m. M kenbe kesyon m, m ap still kontinye pale avèk, m ap still jere bagay la sa. Ya sa. Ban m di w grenn bagay. Tande m, tande m. Tande m, tande m, tande m byen, tande m byen. Mwen renmen w anpil. Sa se youn nan bagay m toujou ap di w e m toujou di w sa. Si m pa t renmen w, m pa t ap janm monte sou TikTok la pou m monte live pou mil konbyen moun ap gade m pou m ap di, pou m ap eksprime lanmou m pou ou. Se bagay m pa m poko janm fè sa pou okenn fi sou TikTok la apa de Enhen wap di wi paske m Non tande tande Atis yo la wi. Tande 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 se pa di m se pa pale m pap pale se pa di m pap di se paske m swaf dlo map pale lontan m jis pran bidon m moun dlo m. Ou konnen yon grenn bagay map swiv. M anfòm chouchou e ou? Ou konnen yon grenn bagay m ap swiv, se paske zanmi de nos jours, ou pa ka mete okenn garanti sou yo. Ou wè kote 2 vòlè sa yo anba a? M pa ta bezwen di anyen la pou yo. Ah, ou t ap chache ranfò, ranfò yo kont ou. Tande, m pa ta bezwen di anyen la pou vòlè sa yo ta defann mwen. Men kòm. Ou pa envite m, m di w poze m kesyon pou m ede w, ou pa poze m kesyon. Konpa ou pral nan sal vè. Tande, tande. Monchè, m pa pale a konpa. M pa pale a konpa. M ap pale a Jimmy. Men sa k pase. M toujou pale w de Sara, pa vre Jimmy? Yes. Ok. M still di w, s on demwazèl m renmen anpil, m ap swiv sou TikTok la, ke m ta renmen. Jimmy gade m nan zye. Jimmy gade m nan zye pou w ap reponn kesyon mwen yo. Gade m nan zye mwen, di m ou p ap pè di sa. Ya. M still. Ou p ap pè di sa. Vava al live mwen bebe. Yes, ou pa konprann. Ou pa konprann sa m ap esplike w la. Se paske ou mande l pou l gade w nan je. Yeah. Elizabeth chérie. E konpa pou mwen pito, paske konpa, mwen e repons konpa m trust. Sanble on, m pa trust, m pa fye Jimmy. M ap dòmi sou nou la. Mwen menm? Non, m pap, non. Antouka, sa n ap regle la? Ou pral jwe konpa? Non, m sot jwe. M sot pete fyèl li. Sanwont. M sot pete fyèl li. Sara. E kòman sa ye pou ou? M poze wi. Ok, fon ti pale m de ou si sa pap deranje w pandan 2 minit. Oh, pale m de mwen, sa w vle konnen, bon mwen. Selibatè, èske w gen moun nan vi w, èske w gen moun k ap pale avè w? Wi, aktyèlman la m fèk selibatè. Oh, w apèn selibatè? Oh, ok. Wi, m apèn. Konsa, maten an, men apèn selibatè pa selibatè, sa ka rive moun ou fache. Non, m apèn selibatè. Hein? Ok. Anben, e, anben, m te kontan avè nou, na gade sa nou ka fè. Ou pa di anyen pou defann mwen la non. Hein? Ou pa di anyen la, jiska prezan kòm mwen still deyò. Si ou li still di yon bagay, ou annik di ou te kontan avèk, ou te kontan avèk nou prale kibò? Oh, e, bon, e, sa ka rive se ti fache, paske lan lanmou konn gen ti fache. Ou konprann? Yo toujou di, lè de moun yo fache, se lè sa lanmou an pral plis fleri. So, pou mwen menm, se fleri lanmou an fleri. M panse se renmen w renmen moun nan ki fè ki genyen ti jalouzi. Jimmy, Wi. Kounya w kanpe an konseye? Non, m di sa bay verite. M just bay bagay la kote li a. Èske m ap bwè tou? Shit. Ou konprann? Pale non, pale, pale non, pale non, Jimmy. E si ou renmen tout moun nan, m konnen w renmen l. Li menm tou, li pale m de ou. Ya men. Ou pa ti bouzen ou la. Sa l di w konsa, Jimmy? Ki bò l di m, ki bò li di w m rete? Bon, li potko fin peye pou rès la, bon, fò m ta fè. Li potko fin peye. Potko fin peye kisa, Jimmy? Bon, ba. Ou m ret 80 dola nan men w, kenbe 20 dola. Ou mèt ale. M ret 80 dola nan men w. Èske nou wè de komedi? E. Se pa komedi. Ou konnen m renmen w anpil. Ou panse, ou panse, ou panse, ou panse, si m te nan yon bagay avèk, ou konnen w pa konnen m tande. Si m te nan yon bagay avèk. A kiyès ou di l non bagay la, Sara? E pa di m di l non, e bagay mwen wè wi. On demwazèl ki rele, on demwazèl ki rele Stephanie. Wi. Oh, sa l di w a Steph genyen? Se Steph. M pa ou. E Steph wi ki vin banm zen an. Steph di m konsa. Dodo ap kase ti bwa nan zòrèy li tou. E pa vre, Steph pap janm Non, to the point wè lè li live sou ekran avèk on lòt moun, pa egzanp Jimmy, si Steph ta live sou ekran ansanm avè w y ap bay blag, l ap fè gwo jalouzi pou l al lage tèt li anba. Oh! M ap vini. M al klarifye yon bagay, tande, m ap vini. Toudeswit. Sara, m ap voye demann pou ou pou w ka pran m malè m ap vini, tande. Ok. M al klarifye yon bagay, m ap vini. M ap vini. Bagay yo twòp pou Jimmy, Jimmy kouri. Jimmy pa t konn si zen an te melanje konsa. E pa mwen non yo achte, yo achte Jimmy, paske Jimmy ki te li te dwe 80 dola, li di Jimmy mèt kenbe 20 dola pou l ranje koze a pou li. Nou tande koze timoun. E de komedi wi, e de komedyen ki te la wi. Non, nèt mwen pa gen, nèt mwen pa gen, nou wè m ap. Non, ou pa gen anyen. Ou nòmal. You good. M bon? Wi, ou bon. Menm yon ti ba wouj pa monte, alevwa pou l ta vè. M konnen wi sè m wè dodo Menm yon ti ba wouj. Men men sa k pase. Imaj mwen sou anba live la fè m konnen. M panse w t ap vin pou kò m pa t voye dè moun. Non, m pa fè sa. Mwen Tande, ok. Ok, kounya mennaj mwen sou ekran kounya m ka pale, pa vre? W ap pale avan m? Kiyès ki mennaj ou a? Li menm. W ap pale avan m? Èske w ap pale avan m? Èske w ap pale avan m? Fon ti pale, pase m pa vle tande sa w ap di. Ok cheri. Oh wi. Èske, ok, ok, non ret la. Non, m pa, m ap tou jere tout bagay la. Ok. Sa w ye pou mwen? Medam yo? Non, li menm menm. E pa ou menm ou e gason ye. M ap pale, ok, m ap pale avèk e mennaj mwen. Ok. Sa w ye pou mwen? Jiska prezan m pa jwenn repons nan men mennaj mwen. Bon m pale a zanmi m kounya. Sa w ye pou mwen? Zanmi m fache avè m, mennaj mwen fache avè m. Kòman m pral ka pale avèk mennaj mwen ni zanmi m pandansetan toulède fache avè m? Ya, annik, ok. Di m kòman m pral defann mwen, kòman m pral ka pale avèk li? Kiyès ladan yo? Mennaj mwen ak zanmi m toulède fache avè m, m poze kesyon li pa reponn, m poze kesyon a mennaj mwen li pa reponn, m poze kesyon a. Pa site non pyès moun, ou pa idantifye pyès moun. Kòman m pa, bon e mennaj oh, m pa di sa, m pa. Pomo m pa wè mesaj ou a non Pomo. Kòman pa, kòman, kòman m pa site non moun nan. Steph Sarah sa w ye mwen? Non, w ap site non nou grenn pa grenn, one by one. Steph. Sarah. Non non, wap di Steph, wap kite Steph reponn apre sa wap pozem kesyon. Ah men wi e konsa pou m fè l vrèman vre. E konsa pou m fè l. Ya, monchè Jimmy, men sa k vin pase. M te live ansanm a Steph. Jimmy mechan. Sarah. Di mwen w remèt mwen tout kòb mwen. Elizabeth Jezi. Tande, tande, tande. Kòman moun mwen fè e kote w la li ye? Bon, ase kote m nan di lanvi rete. Bon mwen cheri anba live mwen pou ye. Pase m wè men pitit fi w la ap bat mwen pou granmesi, men pitit fi w ap bat mwen pou zanmi m, pou zanmi m menn. Tande, tande cheri. Tande, wè la wap fèm parèt lèd. Ou konnen m renmen w anpil, pa fèm sa chouchou. Pa fèm sa. E ok, se met dlo nan ti dlo. Paolo. Ou konnen e pou ou m ye. Èske ou pa konnen e pou ou m ye? Mete dlo nan diven w, koze w chouchou nèg ou pou ou. Good life goes on. A kiyès wap pale w bon m di w jiska prezan ou poko janm site non moun non. Ou konn sak fè ou konn sak fè w ka ap fè sa? E gwo bagay wi. M konn dè kisa w ye ou menm. A kisa w pale la? Pa la menm, m konn dè kisa w ye. Dè kisa m ye? Pou dat m ap pale la, si w ka rete w di konsa ou pa janm, m pa janm site non moun, ou paske ou, m wè dè kisa w ye, m wè sa w bezwen ok. Kisa m bezwen Dodo? Pale klè m konprann. Ah, m gentan wè dè kisa w ye. Steph chérie, banm di w yon grenn bagay. Ok, text mwen. Tan, non m pap text ou. Ou vin la, se lè w mete m nan zen, se lè w chwazi kòmsi vin fè diskisyon avè m, ou pa ka ap di m text ou kounya. E pa avè w m ap pale Dodo, mwen menm. Kòman fè pou ap pale a mennaj ou Dodo pou lap e lòt moun lap okipe sa m twouve sa yon ti jan dwòl paske men lè m wè lòt la ap prete atansyon avè w anpil wi m pa konn sak. Non, tande Steph pa fè anyen, Sarah pa fè anyen li still ap mache. Steph chita lap tande m se pou sa m renmen se pou sa m renmen l. Se youn nan fanm ki tèlman entèlijant, ou mèt wè kòmsi l ap monte desann, oubyen w wè l mete men l nan machwè l, li still ap obsève tout sa k ap fèt, e pou sa m renmen l. So, m ap still toujou renmen w. L ap monte desann nan. M pa wè l ap monte desann. Ou pa t ap monte desann la? Ou wè Jimmy? Jimmy èske w ap swiv bagay yo Jimmy? Ou t ap monte desann, Steph met men l nan figi l. E pa de nou n ap, e pa de sa m sot pale la? Tande, si n ap chache pyeje m, pyeje m. Si n ap chache pyeje m, pyeje m. Si m ap, ok, èske w pa konnen m renmen w anpil ou menm? Mwen renmen ou menm. Mwen, m toujou di lè moun ap pale avè w, e tou se ou menm. Kiyès ki ou menm nan? Non, se nou de k la. Si m pa pou, si m pa, si m annik di. Se twa k la wi, Jimmy ladan. Non, m ap pale de renmen, m ap pale de, de, de. Non, pa ladan. M ap pale de, de. Jimmy, di yon mo mwen non. Tell me something life goes on, I'm listening. Jimmy, di yon mo non, Jimmy. Di yon mo non. Ok, mo pa m nan, mo pa m nan. E Dodo toujou pale avè m. Dodo di m li renmen l anpil. Kiyès? Tande, ou pwoblèm konstitisyon an kòmsi se yon bagay kòmsi nou pa t vle. Wi, wi Elizabeth chérie. Men sa k pase, m pa t vle fin jere bagay sa yo sou TikTok, m te chwazi pran lanmou m pou m prive. Ou ka wè kòmsi chak lè m ekri, eskize m, ou ka wè chak lè m ekri w kisa m di w, m salye w, apre sa m pale de bagay kòmsi nòmal ansanm avè w, se paske m jis vle jere relasyon m prive. Men, etandone ke tout moun konnen m konn live ansanm avè w, ok, lè moun yo pa wè m ansanm avè w, yo mande m pou ou. Lè yo mande m pou ou konsa, m oblije di ou la. M di w li anfòm, m di li anfòm wi. Woy Dodo wap melanje bagay yo, kounya w gaye m nèt. Ou gaye m. Ou gaye. Ok, Dodo, kiyès ki pou ou menm? Tande. Pase Steph li menm. Dodo bezwen manje ni gato a. Li bezwen gen gato a, li bezwen manje gato a.